Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte m sou rezo a. Yon moun ki moute sou chanèl sa mezanmi, koute sa m pral di avè nou menm nasyon ayisyen ki toujou ap sipòte m sou rezo a. Kote jodi a la nou vin detaye zen gen an Ayiti mezanmi. Kote nou wè nou menm nasyon ayisyen an Ayiti yo. Kote nou te panse lè konsa Guy Philippe ta pral rive fè prezidan an Ayiti. Kote nou panse Guy Philippe ta pral dirije an Ayiti pou l te ka sispann tout masak sa yo k ap fèt an Ayiti. Men Ameriken li menm ki toujou ap swiv dosye de Guy Philippe kote nou wè Guy Philippe, Ameriken di li menm. E ki fè m pa pote zen sa pou nou mezanmi paske nou deja konnen YouTube gen anpil moun ki pa konn dosye sa. Lè w pran yon mesay yon moun ou fè ap pase, YouTube ka deaktive chanèl ou kote ameriken yo yo menm yo menm yo konfime de dosye de prezidan an Ayiti pou Guy Philippe. Bagay sa yo pap dous pou Guy Philippe paske ameriken li menm li toujou ap swiv lè yon moun konn ap fè masak an Ayiti. Si Guy Philippe pat konn fè anpil masak an Ayiti lè konsa nou tap gentan wè Guy Philippe fè prezidan an Ayiti. Se paske ameriken di li menm gen anpil krim Guy Philippe konn ap fèt an Ayiti nan epòk 2004 kote Guy Philippe te fè anpil masak sou ayisyen yo, kote yo di nan epòk sa gen anpil moun ki konn chita anndan lakay yo moun yo ap resevwa kout bal ki fè nou wè Guy Philippe poko janm ka fè prezidan an Ayiti, plis ankò yo wè tout ekip bandi sa yo kanpe ansanm avèk Guy Philippe, tout gang sa yo kanpe, e nou deja konnen lè ameriken konfime yon dosye nan men w bagay yo pap fasil, e ayisyen an Ayiti yo menm ki toujou ap sipòte moun sou rezo a, yo panse kòmsi se a fòs kouraj yo mete yon moun fè.